salut tout moun, kijan nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a m retounen avèk yon videyo pou ou. Avan tou, m ap mande w si w potko fè sa, abòne ak chanèl la, epi gade videyo a, kite yon kòmantè pou mwen, please. E jan nou wè nan videyo sa, dam sa m pa bezwen fè okenn deskripsyon de li menm, paske li gentan fè pale de li deja. Men malerezman, dènyèman yo, li te malad, epi tou kounya li vin tonbe nan yon lòt so ankò. Si n ap swiv li, n ap wè dènyèman se te kesyon e li pwofèt, li se yon pwofetès, li wè, li konn fè remèd, li konn fè sesi, li konn fè sela. Epi malerezman, gen yon resèt li bay yon moun pou moun nan al fè, epi moun nan vin pèdi lavi l. Lè moun, avan menm moun nan trepase, yo mande moun nan, kiyès, kisa w te bwè, kiyès ki te ba w bagay sa w pou te bwè a? Li di ke se Nina ki te ba li l. Ebyen, kounye a yo debake lakay Nina, yo pran Nina epi l ap pale yon ekip pawòl, se li menm ki te ba touye Kobi, li te fè sesi, bon, yo wè se yon moun fou li ye. Aparaman, yo kenbe Nina. Nou pral tande kisa li menm li t ap bay kòm eksplikasyon kote li ye a, paske li di se fèmen yo fèmen li kòm moun fou, ba l medikaman. Kounye a la, nou pral, kounye a la menm se lòt pawòl li menm k ap pale. Se tankou se yon moun vrèman ki panike. Se tris, paske dam sa pase pa plizyè evènman. Nou raple nou ke li te gen kansè, kounye a, bon, se yon lòt bagay. An nou tande l. Te gen 400 moun, menm ti 400 moun ki te antoure kay mwen, machin lapolis. Tande vwa m lè m ap pale avèk nou. Lapolis vin korije m, se sèl mwen ki te nan kay la. Yo te vin pran mwen avèk pitit mwen gwo vivan. Men Bondye gran. Bondye di konsa ke ou pa ka pran yon timoun ki pa fè w anyen. Mwen pa fè pèsòn moun anyen. Mwen soufri. Mwen soufri, mwen rete, ou wè dlo pa soti nan je m. Se paske lè w kriye, lè w ap kriye pou yon malè ki rive w, ou vin febli. Mwen pa kriye, mwen plis gen plis fòs. Tande m. Mwen kondane, mwen asèpte m kondane. Nou pa ka tande vwa m. M pa ka soti kote m ye a. E m pa ka vole, si m te ka vole, m ta vole, fòk mwen rete la jiskaske yo ban m delivrans. Jiskaske Bondye di yon mo pou mwen. Anpil fwa, gen moun ki konn devan nou, nou pa bay valè. Men gen yon lòt moun ki blan, ki enpòtan, ki wè sa l ka fè a, li ba l valè. Blan an ki wè m geri de kokobe, yo pran m, yo mete m la, yo pa vle lage m. Yo vle tankou transfòme m yon lòt jan pou m ka pote pawòl la, pou m ka pataje, ede moun blan k ap mouri lopital yo wè. Al di lopital sa la se mwen geri pi fò moun la, pi fò moun ki pa ka mache, pi fò moun ki kokobe, pi fò moun ki mal, se yo menm blan pran m la, li mete m kote, pi chita pou m vin geri moun sa, apre m ap tounen sou nou. Nou pa ban m valè m, nou pa konn enpòtan m, nou pa konn sa nou sa nou sa m konn fè pou nou. Nou pa janm di, oh Nina, mèsi dèske w korije m. Gade, menm papye, menm kontra lajan yo ban m, yo ban m. Ti Nino kote papa l? Li kote papa l? Nou pa bezwen pè. Atansyon, nou gon Jezi nan syèl la. Depi n leve men nou anlè konsa, li tande vwa w. Yon moun ki fè w kriye, li ba w yon kalòt, di mèsi. Cheri mwen pa pèdi tèt mwen, pa mete vye kòmantè anba live mwen. Ya, ya, esa m put. Guys, pa mete vye kòmantè anba live mwen. M pa pèdi tèt mwen. Tiye moun, se mwen menm ki pran moun yo kap tiye yo avè bib ki nan menm lan. Sa vle di aktyèlman la, nou sonje prensès lan ki te mouri a, ak tout pitit li an, yo di se mwen menm ki tiye l. Oh Bondye, chay sa yo se mwen ki pote yo. Sa vle di m ap kondane la. Y ap chache prèv. Hein? Y ap chache prèv pou yo konnen si se mwen menm ki tiye prensès la vre. Yo di se mwen menm ki tiye Kobe Bryant, Kobe, Kobe, nèg ki jwe basketball la. Yo ban m anpil pote chay, yo ban m anpil chay sou do m. Men chay yo, chay yo lou m pote yo. M ap rete la jiskaske nou wè yon jou n ap wè m soti, se Jezi k ap retire m la.